Oh Lord, oh Lord, bay mwen avè w Lord. Oh, oh shit. Ey, chen sal! Apa m tande w gen sida? Jou tande l la bonè. Ebyen ki pwoblèm ki gen m w ap poste bann tchepan sou stati ou pral tchwe tèt ou pral bwè klowòks w ap fè sesi w ap fè sela. M pa konprann moun ki gen sida yo se bèt yo ye. Oh, tout lè m te konn ap pale w, m kwè w te konn ouvè dan w vin di m Brad pa konn tou santi. Ou te konn pale m bonè. Anben kounye w ap pran nan bra kale w pa ka asime responsablite w. Ap vin ranse ap vin patizan let me tell you something. Wè tchanpan Jimmy-J tonbe ladann nan, depi w pa pran prekosyon ansanm avèk lavi w, w ap pran nan tchanpan zanmi. Depi sa k nan janm ou an, se li menm ou kite k dirije w, se nòmal pou w pran nan tchanpan. Epi ki pwoblèm ki genyen? Yon moun ki gen sida, ou pa bèt pou sa non. Ou sipoze jwenn sipò zanmi, fanmi nan sosyete a konvenableman wi. Ou te fè enpridans, ou pran enfeksyon an, ou petèt viris la, poze! Swiv doktè, pran trètman, pran remèd epi tèt frèt. Baz, depi w fè sida, Ou konn kisa leta ayisyen rezève pou ou? Yon kit alimantè avèk 400 dola ameriken chak mwa. Epi. Sa m di konsa bonè? Kaka k pral voye. Oh! Bonè! Pa gen bagay konsa ankò non bonè! Kounye a la bonè, on moun ou gen sida w bonè, kenbe l nan mouda w oubyen si w vle w pataje l wi bonè. E sou 15 vwayaj m ye nan lopital la bonè, yo di m pa gen tenten sa ankò non. Pa gen èd Jimmy J pou al gen sida Jimmy J. Ou pa gen èd ou gen sida se chwen. Oh! Ou pa sipoze sou moun. Ou te konnen ou pa t ap jwenn èd Jimmy J ou pa t sipoze al gen sida se sal.